zòn sa pral fèt. Se pa, bon, e pa zòn nan sèlman. Zòn nan ap chanje, men l ap gon apò nan ekonomi ayisyèn nan. Nan ki jan, nan ki jan? Èske, pa egzanp, gwo pò sa yo, y ap pèmèt nou peyi a ekspòte plis? Donk, ce qui veut dire pwodui plis. Menm pa, menm pa, menm pa, menm pa. Sa yo rele yon pò de transbòdeman, ou pa oblije ni se ekspòte ni se enpòte. Sa vle di gen de bato k ap soti an Kore, pa egzanp, e k ap pote yon pakèt bagay pou Lèzetazini. Yo gen dwa deside, e se sa pò de Mariel la ye, yo gen dwa deside isi a, piske alavni an se sou sa y ap travay pou yo vin yon pò de transbòdeman. Bato k sot an Kore a, tout sa l pote pou Lèzetazini, li vini l lage l la a. Epi apati de la, kounye a, pò sa a redistribye l sou Lèzetazini. Donk, li pa ou k ap ekspòte, k ap enpòte, men ou ka sèvi de yon pò de tranzisyon. E kisa l ap rapòte peyi a sou plan ekonomik? Bon, fò m di w, lè pa egzanp, mwen di w ke sou pò Mariel la, nèg yo gen kapasite pou yo deplase, manipile 1 milyon de konntenè pa jou. Sa vle di kwa? Sa vle di ke menm si ou te peye 10 dola pa konntenè, 1 milyon pa 10, ba w 10 milyon. Donk kounye a, nou si ke petèt isi a poko ka an konpetisyon avèk Mariel, nou nan faz 1, se yon pwojè ki fèk kòmanse, men kèlkeswa kantite konntenè ke l ap ka deplase, an fonksyon de jou ke konntenè a fè bò isi a, an fonksyon de tarif ki genyen sou konntenè a ke y ap deplase, se lajan ameriken k ap antre. Lè yon avyon pase anlè a la, fnak, e gon kòb li jwenn. Ebyen se menm jan, tout sa k ap pase pa bò isi a, se kòb ameriken k ap antre, se nan ekonomi an l ap antre. Ilèvrè ke kòm biznismenn, kòm òm dafè, yo gon pwofi y ap fè, men atravè Leta ke y ap sèvi, atravè dlo Leta, peyi, e tè Leta, atravè taks ke yo gen pou peye, atravè anplwa ke y ap kreye, ke moun k ap travay la ap peye taks tou, Leta benefisye. Èske Leta envesti nan pò sa a? Paske Leta toujou difisil pou l envesti, e mesye Bidio te pale de 99 milyon. Èske Leta ayisyen gen yon patisipasyon? Wi, Leta ayisyen gen yon patisipasyon atravè 2 bank. Yonn se le Fonds de Développement Industriel, FDI, ki mete, si je ne me trompe, apeprè 2,5 milyon, e la BNC, ki se yon lòt bank etatik, ki mete apeprè, mwen kwè, 5 milyon, m pa sonje chif la. Men se nan 16. E la wout, evidaman, ki la wout ke Leta fè a, pou fasilite a donnen aksè a sit sa. Devlopman zòn nan, bay aksè e pèmèt ke travay la fèt nan yon anbyans sèn. M ap di nou ke m oblije ale an Barbad kounye a, nan somè Caricom. Donk, fòk mwen take off a midi, fò avyon an dekole a midi. Donk, m ap kite nou, e m ap kite nou avèk chèf pwojè a pou lòt kesyon ke nou ta vle poze li. Wi. M swete nou yon bòn fen de semèn. Epi, n ap wè talè. N ap wè talè.